Kè m tèlman ranpli de jwa paske mwen pral lakay mwen la avèk yon mo m te di moun yo, ann mete tèt nou ansanm pou nou chanje figi kominote a. E kote ke ekonomik moun yo pral chanje vrèman, tankou nou te ekri yon pwojè, nou te ap ekri plizyè pwojè, nou te rive sou yon pwojè lapen. Yon pwojè lapen se kote ke peyizan yo ap benefisye anpil paske yon lapen kapab fè de 3 a 10 pitit pandan chak mwa lapen an kapab kapòte. Èske lapen sa a, alò pwojè lapen an, se pou kominote a oubyen pou manm òganizasyon an ke li ye? Lapen an se pou manm òganizasyon an. Si yon moun ou pa manm òganizasyon an, sa ka rive ou vin manm òganizasyon an, ou benefisye paske moun ki manm òganizasyon yo y ap travay. Lane dènyè nou te ekri yon pwojè deja nou pa t reyisi. N ap kontinye travay, lè ou bezwen moun nan pou l chanje figi kominote lakay li, se li menm ankò an swa ki fè bagay avèk pwòp nen l. Sa vle di yo ba l yon kout men. Yon pwojè lapen konsa, èske li ekonomik? Wi, yon pwojè lapen li ekonomik paske lè ou gade yon vach bèf li ap ba w yon pitit pandan 9 mwa gwosès. Epi lapen sa li menm, li ba ou 9 pòte pandan 9 mwa sa. Gen demann sou mache a pou lapen? Wi, daprè ministè agrikilti, an 2019, te genyen 400 tonn lapen, vyann lapen, li pase l a 7000 tonn vyann lapen li rekòmande pou moun manje vyann lapen. Benefisyè lapen sa yo, kòman nou pral ede yo kapab ekoule pwodui yo genyen an sou mache a? Nou pral ede yo pou yo jwenn machin pou yo transpòte lapen sa yo pou y al vann yo nan makèt. Raple nou kote òganizasyon an ye. Òganizasyon an se Delatte li pran nesans li, setyèm seksyon Tigwav, depatman Lwès. Dakò, mèsi. Non pa w? Non pa m se Erigène Silienne, manm IPMAV. Ane dènyè mwen te sekretè IPMAV, ane sa mwen vini sou banè vis prezidant. E m kontan anpil pou m reyisi nan konbit pou chanjman ane sa, paske ane pase m te toujou wè kòmsi se pa se yon se nan yon konkou mwen te vini, m pa t genyen, m te al lakay mwen ak kè kontan paske mwen te espere m ap retounen ankò pou m pote viktwa bay moun lakay mwen. Menm ke lè pou m te ekri pwojè a, m te yon ti jan an difikilte, m te malad, men m te vin reyisi kanmenm ekri pwojè a e nou te aplike, men jodi a nou rive nan kad final la e m pote laviktwa. Pwojè pa w la konsiste a fè kisa? Pwojè m nan se ranfòse kapasite pechè avèk machann, avèk materyèl pou lapèch. Èske se manm òganizasyon an sèlman k ap gen pou benefisye de pwojè sa a? Non. Tout moun nan kominote a ap benefisye pwojè a. Pa egzanp, lè pechè a vini nan sot nan lanmè, machann nan achte pwason an, li vann li, li peye lekòl li, li achte manje. Sa vle di tout moun nan kominote a ap benefisye de pwojè sa. Kòman nou pral ranfòse sektè a? Èske n ap ba yo materyèl? Wi, n ap ba yo. Ki tip de materyèl yo jwenn konsa, pechè yo? Nou konn achte liy, iglou pou y al peche, epi nou gen yon sistèm pou nou mete pou nou stoke pwason. Èske n gen yon zòn pwasonri kote n stoke pwason? Non, nou poko. Nou poko. Nou jis gen yon frizè, nou te nan pwojè a, nou ap achte de batri pou nou enstale, pou nou ka kòmanse konsève pwason. Dakò. Raple nou non ankò. Madam Erigène Silienne. Non pa w e òganizasyon an? Mwen se Jacques Rodney, òganizasyon an se Vision des citoyens conséquents pour l'avancement de Bois Gérard. Bois Gérard se yon ti zòn ki sitiye nan Plezans Dènip. Pwojè w la se kisa l ye? Pwojè m nan se kaptaj dlo potab e konstwi yon sitèn pou kapab fè popilasyon an jwenn dlo pou yo bwè paske tout moun konnen dlo se lavi e se si kote nou sòti a li vrèman difisil aprè tranbleman de tè a zòn ki te konn bay dlo a tout sous yo nou kapab di yo te vin seche aprè sa gen PVC yo ki andomaje. E nan sans sa a, nou wè li nesesè pou n kapab fè yon bagay pou kominote a. Ki mwayen nou itilize pou nou kapte dlo sa a? Dlo a li kapte deja, men sof ke n ap remenaje l. Kaptaj la deja la deja, nou sèlman ap repare l epi mennen dlo a kote moun yo gen difikilte pou yo jwenn dlo. Èske kominote a ap gen yon frè pou peye pou jwenn dlo sa a? Non, kominote a p ap gen yon frè pou l peye, men nou genyen yon antant nou fè avè yo nan reyinyon nou fè, reyinyon kominotè kote nou mande chak moun kapab bay 10 goud pa mwa yon fason pou nou kapab kenbe pwojè a dirab. non pa w? Non pa mwen se Jean Jules Jeansois. Mwen se prezidan CAPNIP, Collectif des Agriculteurs Dépaillants Nip. E nou fè yon, nou te ekri avèk Fondasyon Digicel e pou nou te kapab konstwi yon rezèvwa pou nou te kapab kapte dlo nan komin Payan, paske nou konnen nan komin Payan gen anpil difikilte pou moun yo kapab jwenn dlo pou yo kapab sèvi. E avèk konstriksyon e sitèn sa, yo ap kapab jwenn dlo pandan moman sechrès yo. Èske se dlo lapli oubyen dlo sous? Wi, dlo lapli. M ka di se a yon pakèt kontantman ke nou prezan la jodi a, nan sousi pou nou te kapab non sèlman asiste men tou patisipe nan senkyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman pou depatman Nip lan. Atravè 4 premyè edisyon yo, dimwens 4 edisyon presedant yo, nou vrèman rann nou kont a ki pwen pwojè nou yo, yo rive enpakte, yo rive transfòme kondisyon lavi vrèman yon pakèt moun nan kominote a. A chak fwa n al vizite pwojè yo, moun yo pa janm sispann eksprime santiman de gratitid yo, santiman de remèsiman yo alega de fondasyon an pou finansman yo te jwenn pou reyalize pwojè sa yo. Donk nou panse se santiman sa yo ki te pouse nou di an fonksyon de siksè ke kanpay Konbit pou Chanjman li menm l ap bay, l ap pote, nou pa ka kanpe la, fòk nou avanse, se sa k fè jounen jodi a la, nou apèn sot klotire senkyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman nou. Pandan kanpay sa, konbyen moun te soti anndan depatman? Pou depatman Nip lan, c'est de l'inédit, puiske pa rapò a tè a ki te tranble le 14 out, bòd fondasyon an te deside ke fòk gen yo priyorize sètèn òganizasyon nan Gran Sid la, asavwa Grandans, Sid avèk Nip lan. Se sa ki fè, pami 3 òganizasyon pou depatman Nip yo ki te kalifye pou faz 3 a, ki t al pran bon jan fòmasyon nan depatman Lwès epi ki t al fè defans pwojè yo, se tou lè 3 yo chak òganizasyon sa yo, yo chak ap resevwa 1 milyon goud pou y al reyalize yon pwojè kominotè. Èske pwojè a tou fini la oubyen Digicel ap akonpanye yo? Pa ditou. Li t ap twò fasil si l ta konsa. Jeneralman, lòske nou fin bay finansman yo, nou toujou gon je louvri sou pwojè yo. Nou fè òganizasyon yo siyen pandan 5 pwochèn ane yo, y ap toujou resevwa vizit nan men ajan tèren fondasyon an, nan sousi pou n al fè swivi e evalyasyon, pou n al founi je gade kouman pwojè a ap avanse, èske benefisyè yo yo satisfè, kisa k merite pou korije. A chak fwa n fè vizit sa yo, gen de rapò objektif ke nou drese, nou achemine vè biwo santral a Pòtoprens pou yo analize kòman pwojè sa yo yo menm y ap fè wout yo. Nou ba yo kòb la kach? Non, nou pa ba yo l an kach. Nou fè 3 vèsman oubyen 3 dekèsman pou yo. Nou fè yon premye dekèsman de 400 mil goud. Nou kite yo fin itilize l. Nou al vizite pou n wè si sa yo te di a se sa yo fè. Si yo fè egzakteman sa yo te di a, yo fin soumèt rapò, tout bagay anfòm, nou fè yon dezyèm dekèsman de 300 mil goud. Nou fè menm bagay la, epi dènye dekèsman an se 300 mil goud. Men oka ou n ta konstate gen yon bagay ki pa ale, swa yo te fè yon pwomès, yo te di y ap fè yon bagay, yo pa fè l, lòt dekèsman yo poko ap fèt jiskaske pwoblèm nan li rezoli, epi pou n kapab kontinye avanse. Pou 4 òganizasyon ki la yo, sa rive ou te tande ke se pa anyen pou yo? Non. Piske seremoni kloti la pa t ko fin dewoule, nou pa t ap kab fè l konsa. Fòk seremoni final la te fin fèt dabò, epi aprè, n ap gen pou n fè dekèsman an pou yo. Senkyèm edisyon an fini, ki dat ki fikse pou yon sizyèm edisyon? Sizyèm edisyon an, onètman, nou gentan gen dat la nan koulis. Men, ou konnen, peyi sa tèlman difisil, nou pa vle kouri lage dat la konsa epi pou petèt dè evenman koz ke n pa ka mentni pwomès ke n te fè a. Nou gentan gen dat la, men sou pe se sè ke jan n konn abitye fè l la, tout zanmi laprès nou yo, tout oditwa diferan medya ki la yo ap enfòme de lansman an epi y ap konn kisa pou yo fè pou yo kapab aplike oubyen patisipe nan sizyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman Fondasyon Digicel la. Fondasyon Digicel ak konpayi Digicel se 2 antite diferan ou? Nou konsidere Digicel se yon konpayi de telefoni mobil ki ap vann sèvis pou l rantre lajan, pou l fonksyone, pou l envesti. Sepandan, Fondasyon Digicel nou konsidere l kòm le bras social de la Digicel. Donk, yon ekrazant majorite nan pati nou jwenn, nan lajan nou jwenn pou n fonksyone yo, se lajan kliyan yo bay, nan minit yo achte, etsetera, sèvis Digicel vann yo. Digicel kounye a nan pwofi ke l tire, li ban nou majorite nan kòb nou jwenn pou n fonksyone yo avèk d'autres bailleurs. Donk, Fondasyon an peu de mots, c'est le bras social de la Digicel.